Hello tout zanmi yo, jodi a la nou pran plezi nou pou nou pote yon bèl videyo pou ou. Nou pote anpil enfòmasyon pou ou. E enfòmasyon k ap itil ou pandan tout vi w. Ou konprann sa m di w la? E kòman nou ye? Èske w te konnen Chile se youn nan peyi nan moman la ki kòmanse fabrike pwòp avyon de gè pa l? Hein? Chili kòmanse fabrike pwòp misil pa l. Trè pwochènman la, se Chili ki pral bay tout zòn anvwazinant yo misil. Konprann? Nou kòmanse ap fabrike anpil avyon de gè la, anpil avyon. Se youn nan rezon ke Chili, ekonomi Chili a la trè avanse. Nan moman la, ekonomi Chili a li trè avanse paske nou kòmanse prepare anpil avyon pou vann bay lòt peyi. E sa k fè ou wè dola a kòmanse pran kou la, dola a ap pran kou. Ou konprann dola a la li vrèman bese nan moman yo la paske ekonomi Chili a la li vrèman ap avanse la. Paske nou n ap frape kif kif pou nou avanse avèk ekonomi peyi a la. E nou kòmanse gen anpil avyon k ap fabrike la. Se sa k fè nou menm nou di w konsa Chili la se youn nan peyi trè pwochènman la ki pral tèlman gen avyon de gè, okenn peyi lan Amerik la la p ap ka fè gè avè l paske li kòmanse fabrike de avyon ki mechan. Li kòmanse fabrike de misil la, misil sa yo la, e se tèt chaje menn. Nou pral moutre w avyon yo, nou pral moutre w avyon yo la byen rapid pou wè kijan fabrikasyon yo fèt. Lè fini tou ankò, e nou konnen lè Grann Bretay, Grann Bretay ki trè avanse tou, Grann Bretay trè avanse pa rapò a avyon sa yo tou, Grann Bretay fè yon pa an avan, paske l kòmanse fabrike anpil bèl avyon tou, avyon de gè epi anpil misil. Se sa k fè peyi sa yo la, Chili, Grann Bretay, se youn nan, si yo fè yon pakèt avan la, epi ekonomi yo ap trè avanse tou. Se sa k fè nou di w konsa, Chili la, se yon peyi nan Amerik la la pou pè anpil, paske li kòmanse fabrike anpil avyon, anpil avyon de gè la, l ap fabrike la. Ou konprann? Ou pral viv yo avè nou, ou pral viv yo ansanm avè nou kote ke nou pral moutre w e de avyon, avyon ki trè rapid, trè pisan. Konprann? Se yo k ap fabrike la. Paske Chili gentan fabrike pwòp avyon pa l. Konprann? Se youn nan rezon. Nou pral rete sou videyo a, rete konekte, epi fò w abòne avèk chanèl la tou pou w ka jwenn plis videyo, pou nou ka pote yo pi souvan pou ou. Lè w abòne avèk chanèl la, kenpòt videyo nou lage l ap moute pou ou, YouTube pral voye yon notifikasyon ba ou pou w kapab al gade l. Anpil travay ap fèt nan Chili la, ekonomi an la li vrèman avanse, ou konprann, avyon de gè k ap fèt, epi anpil bèl machin k ap fabrike isit la la, anpil misil, anpil misil ap fèt, anpil misil, anpil avyon de gè, tout lòt ti peyi sa yo anvwazinant yo, se la Chili yo pral achte avyon de gè. Ou konprann? Se bòn nouvèl tou pou Ayiti, paske Ayiti tou pral kòmanse achte avyon bò isit Chili, pou li kapab gen avyon de gè. Paske ou konnen Ayiti gen lame l ap fonksyone, gen lame ki an kou la, e se yon bòn nouvèl pou Ayiti paske avyon sa yo pral tou itil nou. Nou pral tou achte avyon yo nan men Chili la. Paske e Chili ap trè avanse, Chili trè avanse nan moman yo la pa rapò a avyon de gè. E misil tou, se tèt chaje zanmi. Lè w tande bagay sa yo, se tèt chaje. Chili pa ti peyi ankò. Paske bagay yo trè avanse la, teknoloji ap avanse, enfrastrikti ap fèt. Se sa k fè Chili se youn nan peyi nan Amerik la la, ki gen yon ekonomi ki trè pisan, yon ekonomi ki trè avanse la, ou konprann? Paske Chili la, nan bagay avyon yo la, apre Brezil, se Chili la ki kòmanse fè pwòp avyon pa yo. Ou konnen Brezil li menm se yon lòt bagay li ye, men nou vin apre Brezil. Nou kòmanse fabrike pwòp avyon nou. Pwòp avyon nou, nou fabrike nan moman yo la. E ou pral viv avyon yo avè nou. E ou pral jwenn yo. Nou di w konekte, rete konekte avèk nou pou w kapab jwenn tout detay, pou w kapab jwenn tout videyo nou lage zanmi m yo. E videyo sa nou pote l pou ou, pou nou anonse w ke trè pwochènman la, ou pral, kèlkeswa ti peyi a la, li bezwen achte avyon, fòk se Chili pou l vin pran l. Paske stòk yo limite, stòk yo limite, fòk ou fè, lè sa a yo pral mande pou fè. pou w peye davans. Ou konprann? Fò w fè kòmand lan depi davans pou w ka jwenn li. Paske tout peyi an Amerik la, Lèzetazini pral vin pran avyon bò isit. E Kanada pral vin achte avyon nan men Chili. Ou konprann? Se bon nouvèl pou Chili. Se bòn nouvèl pou Chili. Chili ap vanse, Chili ap vanse, Chili pap dòmi. Chili ap avanse a gran pa. Peyi k ap dòmi, dòmi. Men Chili li menm li di l pap dòmi. Chili se bagay grann pisans li l ap jere. Li di l ta renmen pou l grann pisans. Sa vle di sa k fè l ap travay lan konsa. L ap travay dan rach pye pou li avanse zanmi m yo. E rete konekte avèk nou, n ap tounen pou plis videyo zanmi m yo. E n ap kite w la, e nou di w nou renmen w. Se frè w zanmi w Renelly ki toujou la avè w pou pote tout dènye enfòmasyon pou ou. Tout dènye videyo ap sòti. Rete konekte sou chanèl la, epi pou w kapab konnen tout sa k ap sòti. Ou konprann? Nou menm nou toujou pote videyo. Kounye a la nou pote videyo yo pi souvan pou ou, pou w kapab konnen kisa k ap fèt nan etchèmay la. Ou konprann? Ekonomi, enfrastrikti, se sa yo nou pale sou chanèl la. Ou konprann sa m di w la? Rete konekte pou tout dènye videyo yo. N ale zanmi m, n ap tounen. Tchaw tchaw, n ap tounen nan yon lòt videyo. Mwen renmen w anpil.